nou ale New York. Mwen sonje New York, e w ap pèfòme, de l'autre côté gen yon ki rele Bedjine Kadilak ki t ap pèfòme tou. E pral gen aprè pèfòmans sa yo, lari a pral anflame avèk yon kesyon de Queen. Oh, sèt ane. Sa ki pase? Oh, ou mande. Attends, si je comprends bien. Gen yon koze, gen yon dosye Queen ki pale, pa vre? Bon, bien sûr. Se pa mwen menm ki pale l. Se pa ou menm ki pale l. Men se mwen w vle ki pou reponn kesyon poukisa ke entènèt la te anflame paske te gon koze Queen ki pale. Wè. Ah! Nou pa renmen m non. Se paske n renmen w, paske nan tande, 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 tande. Enfòme oditwa pa nou. Attends, attends, ban mwen figi nou, ban mwen figi nou pou nou poze m kesyon, ban mwen figi nou. M anvi enfòme oditwa pa nou. Tande, tande. Ok. M pral refòmile l pou ou. Bon, hein? Que tu veux. Non. Reformule kesyon. Attends. Ban m, attends. Gen yon dosye Queen ki pale. M pral montre w jan Rutshelle la gen bon do wi. E se pa Rutshelle ki pale l. Men, nou vle se Rutshelle. Ou bay repons. M panse Queen, moun ki te pale dosye Queen nan se moun nan k pou reponn. Nou pa ka vle se Rutshelle ki gen bon do. Nou vle k reponn paske m pa t pale de Queen, m pa t la lè koze Queen nan. Ok, gen yon bagay ou di toutalè a ki di ke nan sektè medam yo, nou pa bezwen konpetisyon paske nou bezwen plis moun. Nou bezwen plis moun. Paske si nou piti konsa epi n ap fè konpetisyon, n ap dekouraje lòt moun yo ki pral vini, ki pral bezwen antre nan sektè a. M panse ke fòk nou elaji l. La ka gen, menm jan gen 10, 15 gwoup gason, gen 10, 15 djaz fanm, fanm yo kanpe devan, y ap chante, eksetera. M panse se sa nou bezwen jodi a. E ki kote, ki lè ou pral santi e lari a vle mete yon konpetisyon antre ou menm e Bedjine? Ki lè m santi l? Wè. E ki jan w pran l? Bon, konpetisyon se, m gon on show Yol Derose ke mwen ladann, tèks mwen an nan kòmansman li di depuis petite j'adorais la compétition. So, Yol fè m di l paske Yol wè tanperaman m, Yol konnen m depi 2011, n ap fonksyone ansanm, travay ansanm, li konnen m renmen konpetisyon. M pa kwè gen konpetisyon, m pa wè gen konpetisyon. Mentnan, si lari a deside gon konpetisyon, fòk. Tu l'acceptes? Hein? Tu l'acceptes? Si se lari a ki deside. Non, m pa pral, non, kantite bagay lari a mete sou do m, m pa aksepte yo non, men m pa janm pale de yo non. Ok. Ok? E si lari a ta vle ke se sa konpetisyon, m panse lari a ka ofri m anpil lòt bagay, yo pa bezwen antre m nan konpetisyon sa. Ou pa bezwen konpetisyon sa. Men kèlke pa, ou tande tout mizik ki sòti, album Bedjine Kadilak sòti, gade, of course, I love it. It's a beautiful album. Tande, konprann se premye album yo, se premye album duo a. Donk, sa vle di bay duo a chans li pou l eksplore. Paske, e premye album yo. Ou wè lè w ta fè on grenn mizik, li mache, on grenn mizik, li mache, on grenn mizik, li mache. Lè kounye a w pran 10 mizik ou met ansanm, se on lòt reyalite li ye. E m sot la, m fè sa deja, m fè 3 album deja, so m sou katriyèm album mwen, so m konn sa m ap pale a. E m pa vle kòmsi pou n ap antre m nan koze duo a non, mwen m pa nan koze duo a non, so m pa ladann non. Album nan fèt, album nan bèl, fanatik duo a, fanatik mizik, fanatik e la musique haïtienne, sipòte album nan epi keep it moving. Ou gen yon mizik ou renmen tande sou album sa a? E, yeah, m renmen, atann wi, m ap di w wi. Kòmando. M renmen Kòmando. M renmen, bon, Konsekans. Of course, tout moun ap renmen Konsekans. M gon lòt mizik ankò m renmen sou album nan ke yo pa pale de li. Atann. Gon lòt mizik m renmen sou album nan ke yo pa pale de li, men se You know. Epi sispann poze m kesyon sou lòt moun, sou lòt atis. E pa sa m vin regle la. Konsekans bèl, Kòmando bèl, you know. Epi se momentum nan. Momentum nan e pou yo li ye, kite yo jwi li, kite yo fè sa y ap fè a, epi, tu vois, j'en passe.